an moun ki pa konprann anyen, enben, nou viktim. E se sa k fè chak vire tounen, ministè e sante piblik, e par le biais de centre ki okipe l de dosye sa a, e epidemiolojis, e sant epidemioloji a li menm, e laboratwa nasyonal, enben, yo rive teste plizyè moun kote, enben, e chak vire tounen, e chif yo ogmante, e chif yo ap ogmante, e sesi di, se grav, e trè grav, e pandan ke nou menm, nou pa konprann nesesite pou n, si n pa gen anyen serye n ap regle nan lari an, rete lakay ou. 281 nouvo ka e 3 moun mouri. Fè vwal pou peyi san chapo. Sa se dènye bilan kominike par le ministère de la santé publique et de la population. Ebyen kote 281 moun yo teste yo pozitif e ki vin rann, ebyen ki vin rann e chif la, e nonb de moun yo, yo aloudi, kidonk vin gen plis moun ki trape e epidemi sa a, ki se kowonaviris. Kidonk, jodi a la, medam, mesye, e li enpòtan pou ke ou kapab e òganize w nan bilan e ki fèt selon avi nimewo 63 a, ministè sante piblik lan, ebyen, e nonb de moun ki viktim anba epidemi sa, se 2507 ka konfime ak 48 moun ki mouri. Kidonk, jodi a la, fòk nou kontinye obsève les mesures d'hygiène pou ke nou kapab evite trape epidemi sa ki ap kapab voye w nan peyi san chapo. Zanmi un peu partout à travers le monde, dyaspora yo, enben moun ki nan dyaspora a, e ke nou genyen yon atansyon espesyal pou chak grenn moun k ap viv Ozetazini Damerik, an Amerik Santral, an Amerik di Nò, e an Azi, ebyen, e la bòn nouvèl se ke sèten ayewopò entènasyonal pral louvri. E an Ayiti, le ministère des Travaux publics, Transports et Communications, e avèk la direction générale de l'AAN, ebyen, y ap òganize yo la pou wè kòman e yo kapab redemare avèk kesyon de vòl yo, paske gon bann moun ki bloke aletranje, e pa dè mwendr, pa dè mwendr. E lè w imajine w genyen dè kontab piblik o nivo di ministè de lekonomi e dè finans ki yo menm e bloke Ozetazini, viza yo fini, gen de moun, gen de polisye, gen de ajan de l'USP, gen de ajan espesyal o nivo de la polis nasyonal ki bloke Ozetazini, an Frans. E donk, sa vle di ke jodi a la, fòk Leta fè mizanplas, e par le biais du ministère des Affaires étrangères et de la population et des cultes, e ministè ayisyen vivan aletranje, Mesye Gonzague 2, fòk yo kapab òganize yo e an sinèji pou kapab wè kòman e yo kapab, enben, voye pran konpatriyòt sa yo, menm jan avèk sa fèt nan anpil lòt peyi, yo voye pran konpatriyòt yo. Donk, jodi a la, mezanmi, moun yo pa ka rete ankò, moun yo bouke, moun y ap viv, y ap viv mal. Sa k ap viv mal Sendomeng, sa k ap viv mal Etazini Damerik, sa k ap viv mal an Frans. Moun yo bezwen retounen la vin òganize yo. E gen moun ki pa ka manje. Ou pa ta imajine sa. Gen moun ki pa ka manje. E gen moun se nan otèl yo te desann. Lajan otèl yo fini. Yo pa jwenn yon grenn zanmi ki pou resevwa yo. Se nan lari yo ap dòmi. Isi kou aletranje. Alò, e aletranje. Donk, sa vle di ke otorite yo, mezanmi, fè yon voye je gade pou n wè sa n kapab fè pou moun sa yo. N ap fè moun yo vini. N ap fè yo rete 14 jou tankou sa yo mande sa. Ok? Donk li enpòtan pou ke omwen Leta ayisyen pran dè dispozisyon pou jere kesyon moun sa yo ki deyò peyi a, ki bezwen antre nan peyi yo. Gen de moun nan dyaspora tou ki pa deside rete. Yo bezwen vin viv nan peyi yo. Donk, yo ap obsève lè mezi dijyèn. Ok? N ap kontinye lave men nou. N ap kontinye mete mas. Epi pou n kapab omwen kontinye siviv. N ap salye chak grenn zanmi ki rele emisyon sa Maten Deba nan pwovens. E genyen moun nan Washington ki toujou branche TV pa nou avèk Donald Saint-Aubin, hein, le prochain président d'Haïti, selon sa misye di. Ok, misye di se li ki pral prezidan peyi a. Donald Philippe Saint-Aubin. Donk se yon revelasyon misye fè. Misye di li pral prezidan peyi a. Donk nou pral gade pou nou wè, menm lè peyi a poko prè pou eleksyon. Men gouvènman an ap òganize l la pou l wè si l kapab, enben, mete yon konsèy, si se avèk konsèy elektoral sa a, pou yo fè yon eleksyon. M pa konn ki jan l ap ye, men lesansyèl se ke genyen zafè eleksyon k ap pale nan tout koulwa politik anndan peyi a. E mesye dam nan opozisyon yo, un bon exemple à suivre, mesye Maduro avèk Guaido, enben mesye yo siyen yon akò pou kapab konbat le coronavirus. Bay Guaido avèk Maduro yon klòch pou mwen, paske c'est un bon exemple à travers le monde. Le Venezuela, nou raple nou, Etazini Damerik te kanpe e tankou gon nèg t ap bay blag, li di ba ke, a, lè Guaido gade l wè Ameriken ki t ap sipòte li, e Ameriken an, Etazini la an ebilisyon seryezman, se manifestasyon vire tounen, donk Trump pral pran yon kout pye nan mouda li. Donk, li menm li oblije vire kò l, òganize l avèk Maduro, pou Maduro pa ba l pwoblèm. Donk, e sa anpil moun ap di kòm blag, ou konprann? Alò, se yon bèl egzanp, yon bèl egzanp, Maduro siyen yon akò, enben yon akò dantant pou le peyi. Se konsa moun jere peyi. Opozisyon an gen yon nivo l rive, fòk li antann avèk le pouvwa an plas. Men fòk pouvwa an plas la tou p ap chita ap fè bagay grenn 5. Hein? P ap chita bay fè bagay grenn 5, ap bay moun nèg la kou nan do, ap bay nèg mesye dam nan opozisyon yo kou nan do. Enben e sa wi, se yon bèl egzanp Eta o Venezuela. Sa te rive Sendomeng aprè eleksyon e Balaguer e fas ak Peña Gomez, enben yo te antann yo pou peyi a mache. Poukisa pa ka gen sèt antant an Ayiti? Vire tounen nèg yo bezwen al nan tranzisyon sou baz paske sa fòk yo pran pouvwa, paske bon bè a se anndan pouvwa l ye. Lajan pou yo nèg kapab byen viv se anndan pouvwa l ye. Mezanmi, ann òganize nou. Ann wè si n te ka met tèt nou ansanm pou n kapab omwen sòti peyi a nan sa l ye a la. Bonjou José. Bonjou Esaü César, bonjou e tout super branche emisyon an, bonjou Louko Désir, Pierre Martin Tatout, tout ekip lan ki yo menm mobilize pou pote lakay ou emisyon sa a ki se emisyon Maten Deba. M pa konn sa k pase non, m pa tande m twò byen non. E Rolando? Alo? Rolando? Èske ou tande m yon ti jan kòrèk? Antouka, m pa tande m twò byen. Antouka, se yon plezi li ye pou nou kapab la chak jou, du lundi au vendredi, pou nou pote ba ou emisyon sa a ki se Maten Deba, yon emisyon k ap rete pi pre w. Jodi a se mèkredi, twazyèm sòti nou pou semèn nan, e twazyèm jou, twazyèm sòti nou tou pou mwa de jwen an. E nou kontan la pou nou kapab sèvi w kòm li toujou ye chak jou. E nou pral gen pou n fè yon ti pale jodi an sou plizyè sijè. Genyen kesyon ensekirite an pandan n ap pale de kowona, men moun kontinye ap mouri anba kout zam. E gen wout nò a, wout nò a, e espesyalman genyen zòn Savyen vrèman se nèg yo pa janm sispann tire sou machin k ap pase e zòn sid kapital lan vrèman e se yon peyi ki nan moman n ap pale a la genyen anpil anpil pwoblèm e nou gen kole e a m ki di kolera nou gen kowona nou genyen pwoblèm ensekirite nou gen pwoblèm grangou nou gen pwoblèm ensalibrite e vrèman e nou chaje pwoblèm e men e se pa pwoblèm yo non ki plis ki plis pwoblèm nan hein se pa pwoblèm yo ki plis pwoblèm nan e se sa k plis pwoblèm nan se ke w pa wè anyen hein ou pa wè anyen k ap fèt pou soti nan pwoblèm nan se sa wi jodi a m ka grangou epi m grangou m pran kouraj mwen a de men men paske m konnen demen m p ap grangou ou konprann. Menm jan yon moun, yon nèg ki kite vil pwovens kote l soti an, li vin nan inivèsite isit, epi l ap mal viv, li desann kay yon zanmi l, li desann kay yon pwòch, yon paran, e l ap manje ti pate sou kont zanmi, l ap mal viv, l ap mal dòmi, y ap imilye l. Li pran yo a de bra paske tou senpleman l konnen se plante l ap plante, enben li gen pou l rekòlte kanmenm. L ap rekòlte. La li gon espwa. Li gon espwa. Men pèp ayisyen an, èske l gen espwa? Èske nou wè gon bagay k ap fèt ki bay popilasyon ayisyèn nan espwa ke, enben sitiyasyon difisil.